Nou tout reve deja pou n devni yon sipè-ewo. Swa pou nou vole lannuit tankou Iron Man, soulve mato Thor a oubyen pou n pwofite de gadjè Batman yo. Imajine sa nou vle akonpli sepandan nou tout ka chonje non nou san gwo pouvwa. Moun nan videyo jounen jodi a deside fè sa yo konn wè yo tounen reyalite. Men fòseman sa konn mal tounen, bagay yo konn mal pase. San pèdi tan ann pase nan videyo a kote nou pral dekouvri 5 moun ki te vle devni sipè-ewo men yo echwe. Bay videyo sa yon like si w apresye ide a e pa bliye abòne ak chanèl la e peze ti klòch notifikasyon yon fason pou jwenn yon notifikasyon a chak nouvo videyo nou lage sou chanèl la. Nou pa bezwen gen fòs kaptenn ameriken pou nou lite kont yon krim e pou n mete lòd. Byen si ke nou riske pèdi konba kont move moun yo nan lari a. Men sa pa rete vrè, yon ewo tankou Roger, li saji de yon moun òdinè e yon jadinye k ap viv nan banlye Manchester a ak manman l. Men kan lannwit rive, li transfòme an gèrye. Li resanble petèt pa ak yon sipè-ewo, men sa k pi enpòtan an, se kwè nan ou. Li fè pakou nan vil yo chak jou avèk kostim li yo. Li anpeche konba e l kanpe krim. Byen si kòm sa tounen twò danjre, li prefere rele lapolis. Men kiyès ki di yon vrè sipè-ewo pa gen dwa fè sa? Roger te kòmanse fè pakou nan wout yo an 2011 e l te gen sèlman 19 an. E lefèt ke tout jou yo de 11 zè a 2 zè di maten, nou enspire nou de fim sipè-ewo. Li reyalize ke l ka ede moun yo san l pa posede pouvwa. Li deja anpeche plizyè batay e rete kèk vòl a plizyè repriz. E l se egalman sipè-ewo ke anpil moun bezwen an. Li enspire plizyè adolesan Manchester yo ki desann nan lari pou swiv li yo. An 2012, Roger te menm rankontre yon ewoyin ki devni patenè l. Malerezman, li te retire an 2013 akoz de yon ensidan. Roger rann kont ke l te vin twò popilè e l fè pakou nan wout Manchester yo twò danjre. Aprè sa, nou tout dakò, sipè-ewo nan vrè vi a fè yon ti diferan de vrè. Pou prèv, gade kèk foto moun ki te vle sanble ak Superman. Nou ka di ke yo rate, yo echwe kanmenm. Pèsonaj sa a konsidere egalman kòm yon sipè-ewo malgre stil siprenan l lan. Li saji de yon pèsonaj ki gen anviwon 40 an ak fòm nou wè l pran, epi jan l abiye a. E li bay tèt li non Super Vaclav. Yo te dekouvri l nan Repiblik Tchèk nan ane 2011 a 2012. Ènmi Super Vaclav se te mèt chen ki pa t vle pran swen yo, moun k ap fimen nan yon lye piblik, e kriminèl yo nan tout jan. E Super Vaclav te filme tout sa l te fè yo. Pèp Prag la ki se vil kote l te ye a apresye entèvansyon l yo, li vrèman ede vil la debarase de delenkan yo ki pè kòlè Super Vaclav yo. Gen moun ki konsidere metòd li yo kòm twò agresiv menm si l pwomèt l ap pi sonb alavni. Vrè non ewo a toujou mistè, li vanje de plizyè mèt chyen e l jete dlo sou moun k ap fimen yo. Li te menm bloke sikilasyon wout Prag la. Selon ewo a, li fè sa pou l atire atansyon sitwayen yo sou pwoblèm vil lan, men li avwe tou li pran plezi nan sa. Malerezman aprè 2012 yo pa t jwenn okenn vedeyo de li menm. Ekspè entènèt yo fè konnen tout videyo yo se te kèk mizansèn e ke sipè-ewo a pa t anyen ke yon piblisite viral pou yon sèvis rechèch tchèk. Kèk moun menm di ke yo asasine l. Menm nan yon mond san pouvwa oubyen faktè gerizon, yon vrè ewo dwe kapab debouye l sèl. Menm si ou pa gen zam sou ou, men ou dwe kapab batay kont mechan yo ak men w. Pwochèn ewo a nan lis sa a vrèman a la hauteur de defi sa. Phonix Jones fè sètènman sa m sot di a. Non sèlman li mete yon kostim men pou aktivite sosyal li tou. Li mete yon mask epi l kòmanse ede moun yo. An 2011, yo te bat yon bon zanmi l nan yon bar alòske anviwon 70 moun t ap asiste ak sèn nan, men yonn nan yo pa t ede l. Phonix Jones te deside devni yon jistisye nan vil la. Li te rasanble plizyè fanatik band desine e ansanm yo te kòmanse fè pakou nan tout wout yo lannwit nan zòn ki pi danje yo. Nan tout ka yo, ekip la te rele lapolis e Jones te deja fè entèvansyon sa yo plizyè fwa. Li kanpe vòl machin ak konba e l fè vòlè yo kouri a plizyè repriz. E aparans li sipòtab paske Jones pratike ar masyo e l sanble ase alèz. Admèt sa ou pa dwe pwovoke kòlè pèsonaj sa. Gras ak entrepidite l la ki vle di li pa ebranle nan danje, ak kostim nwa l lan, abitan yo nan vil lan rele l la Panthère Noire. Pandan 9 an, gwoup sa a tout kote ap chèche moun ki disparèt yo e yo bay moun ki pa gen kay yo manje. Sa vrèman te ede vil la. Malerezman, repitasyon Jones. pa t tèlman kapab pou tonbe, men nan ane 2020, yo te akize l pou posesyon de bagay ki entèdi pa moral oubyen pa lalwa. Li sanble pafwa sipè-ewo yo pase kote ki difisil. Pran kèk segonn pou apresye pèsonaj sa ki sou moto a, ki fè w panse ak yon ewo nou konn wè. Admire kostim li an tou. Se yon sipè-ewo de Ris ki rele Kaptenn Mangano e li sanble yonn nan jistisye ki pi prepare. Ewo sa di ke l t ap travay nan vil Buenos Aires antanke polisye men l te vin deside kite sa pou yon rezon chanjman pèsonèl. Ensidan sa vè li menm sanble enjis. Li deside ede moun yo nan fason pa l. Li chwazi fè yon kostim yon sipè-ewo pou yon rezon patikilyè. Jan Mangano di l la, si l ofri moun èd ak fòm rad tout moun konn mete, y ap detounen de li menm e y ap pran l pou moun fou. Bi prensipal yon ewo se pou l mete lòd nan lari. Lè l gen kostim lan ki sanble ak pa Kaptenn Amerika a, li renmen fè pakou nan wout yo, sa vrèman bèl paske li renmen jwe ak timoun e fè foto avèk yo. Li ede egalman moun ki aje yo ak sa ki nan bezwen yo. Moto l la pèmèt li pouswiv kriminèl yo lè y ap kouri pa egzanp. Mangano pa di ak kisa boukliye l la fèt, men l ensiste ke l pa fè l ak vibranyòm kouwè pa Kaptenn Amerika a, san blag. Sepandan nan ka de yon sitiyasyon ijans li ka reziste a plizyè kout dife. Èks-polisye sa a an li menm se yon ajan sekirite fòme pandan plizyè ane. Eksperyans li pèmèt a li menm sèl pou l arete 2 a 3 kriminèl an menm tan. Li menm ki vle sanble ak Kaptenn Amerika. Gen kèk sipè-ewo ki vrèman biza. Gade sipè-ewo sa ki fèt ak wòch. Yo rele l La Chose, nou ka di ke kò l kouvri ak wòch. Pèsonaj sa pa ka pran bal e l ka soulve bagay ki lou. M si ke sa pa pwodui lòt kote ke nan fim. Jiskaske m tonbe sou foto bodybuilder sa. Gade po tèt li. Anfèt, se yon seyans antrènman yon bodybuilder ki rele Jerry Mentola. Atlèt la tèlman antrene fò ke menm vyann tèt li ap pran fòm sa. Karakteristik inabityèl sa rann li gen anpil popilarite sou entènèt, e fanatik band desine yo konpare ak La Chose oubyen ak Hulk. Yo rele Jerry Towo. Li sanble vrèman ak yon moun ki gen yon fòs ki pa natirèl, li sifi ou gade reyalizasyon gym li yo. Men byen si li ankò lwen de yon sipè-ewo. Petèt li vle fè kòmsi lòm 4 fantastik ki rete yon kamyon ak kò l, oubyen soulve yon kamyon ponpye, men li vo mye ke l pa eseye. Yon gran mèsi ak ou menm ki rive nan fen videyo a, n ap mande w pataje videyo a pou l ka rive jwenn plis moun e abòne ak chanèl la si w potko fè sa. Babay, n ap tande vwa m nan yon lòt videyo ankò sou menm chanèl sa.